Se sa ki anseye nou Batis, ki anseye nou Kò de Kris, ki anseye nou Advantis, ki anseye nou Temwen de Jewova. Sa a, ou panse Bib Bondye a gen Batis ladan l, li gen Advantis ladan l, li gen Temwen de Jewova ladan l? Ou panse Bib ki rele Bib la vre, ou panse l gen tout ti sa yo ladan l? Really? Ou panse Bib Bondye a gen brrr, pa, po, kapa, kapala, kapala, chache, ou panse Bib Bondye a gen yo ladan l? Nèg ki kanpe kwè baka ranpli yo, kwè gede ranpli yo, kòmanse, hey, pe, pa, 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 pa. Ou panse Bib Bondye a gen sa ladan l? Hein? Nou te janm wè kote Pyè t ap ranpli kabèt, ya papa chela ka cheke! Ou te janm wè kote l ap rele chaba ba ba ba? Ou te janm wè sa a? So Bib Bondye a gen chaba ladan l? E djakout ki gen chaba? Ou janm wè Bib Bondye gen chaba ladan l? Guys please. So, ou janm wè Bib Bondye gen bèl stage ladan l? Ou janm wè yon legliz nan Bib ki te Bib Bondye a, ou janm wè yon legliz ladan l ki gen bèl stage, ti limyè k ap voye? Hein? Hein? So guys, alò pou m fè w plezi, fò m vin di w, sa w vle tande, Bondye ka ba w patat, Bondye ka ba w manje, bay, nou se yon pakèt pèp grangou. Se sa n ap tann pou m vin di nou, Bondye ka ba nou manje, Bondye ka rezoud pwoblèm ou, pa enkyete w, ane 2020 sa m ap pwofetize sou tèt ou, Bondye pral fè w marye, Bondye, se sa n ap tann pou m di, tonbe dyab, e sa m vin di w la a? Paske, se sa n ap tann. Paske m gen anpil, m gen entansyon anpil moun ka gade m la, y ap tann pou m al pwofetize, pou m di, ane sa a se ane de benediksyon w, se ane, ay se levanjil sa a nou vle tande. Se ane Bondye pral, pral plen kay ou avèk yon sak patat, li pral voye sak chabon lakay ou, ou menm ki fè tout semèn nan w pa t manje, Bondye pral ba w manje. Se sa w ap tann mwen di w. Bondye pa dwe w manje. Bondye pa dwe w manje non. Bondye, avan, avan Bondye fè w, li fè manje ba ou avan. Se ou k mal jere manje, men Bondye pa dwe w manje. Bondye fè manje avan l fè w. Avè m. Gen moun ki rele m ki di m pastè kè m sote pou ou wi pou jan w ap preche levanjil. I don't care. M pa pè moun, ou vle zanmi m, ou zanmi m. Ou pa vle zanmi m tou, I don't mind. Depi Sentespri avè m, l ap gide m nan sa m ap di a. Amen. Depi l ap di m di sa m ap di a, m pa pè. Ke w vle byen avè m, ou byen avè m. Ou pa vle zanmi m, ou zanmi m paske o dènye jou, amitye w la p ap ka sove m. Lè m rive nan konba, nan dòmi, amitye w la p ap ka sove m. Lè m kouche sou kabann lopital, m nan koma a, amitye w la p ap ka sove m. Sa vle di m p ap fè levanjil pou amitye. M pa fè levanjil pou m satisfè nèg k ap vin sipòte m nan revèy. M pa fè amitye pou koralisyon, m pa fè amitye pou pèl pastè zanmi, m p ap chèche zanmitay nan Bondye. Si m te bezwen chèche zanmitay, m t ap preche levanjil rababa, chababa, komola kacheke, se yo m t ap di w. Si m te bezwen zanmi. M p ap pale avèk pwotestan k toujou grangou k ap tann Bondye pot manje ba yo, non. M p ap pale avèk pwotestan k ap tann kòbo vin lakay yo toutan. M ap pale avèk moun ki bezwen levanjil, moun ki bezwen sove nanm yo. M ap pale avèk moun nanm yo sèch. Moun ki bezwen Bondye pou tout bon. Se moun sa yo m ap di, ann sispann kite Louis Segond fè n goumen. Paske Louis Segond se yon blan, se yon moun. Ann kite Sentespri pito rantre anndan nou epi l a montre nou sa pou l fè. Se sa Labib, se sa Kris di. Kris di, Le Saint-Esprit survenant sur vous, il vous enseignera de toutes choses. Li pa di Louis Segond survenant. Li pa di King James, li pa di Thompson. Li di le Saint-Esprit. Jiskilè n ap kite Sentespri revele nou, olye n ap pran grenn vèsè pou n ap goumen a moun avè l? Nou kwè moun k ap ba nou fènwa. Ki fè, pou m te satisfè tout moun, fò m te di, mezanmi, e, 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 m tèlman bon, brrrr, lè sa a m t ap bon, m ap di, a pata, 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 lè sa a m bon. Lè sa a, tout moun t ap di, pastè Makès ranpli. Men pouvi ke m ap di w sa m ap di w la, I don't care ke w vle m, ke w pa vle m. M pa care ke w renmen m, ke w pa renmen m. Paske m pa vini pou m fè w plezi. Lè Labib te ekri, Louis Segond pa t ko la. King James pa t la. Thompson pa t la. Scofield pa t la. Semeur pa t la. Paske Bib ke Kris te li a, se an woulo l te fèt. Lè yo te li l. Li pa t fèt anpil papye sa yo. E mansyone l ba ou a plizyè repriz. Li l pou wè, w ap wè nan chak vèsyon yo, yo ba w yon divèjans. Sa vle di, yo pa ba w pawòl la dwat jan yo dwe ba ou l la. M ap di w, paske gen bagay, kiyès ki di w Louis Segond sove? Ki moun ki di w sa? Pèsòn pa konnen. Li menm ki te ba w sa a, pa gen yon moun ki di w li menm pou tèt pa l li sove. So, si tout fwa m ap ba w levanjil, ou gen chwa w. Ou ka tande l, ou ka pa tande l, men m garanti w yon lè w ap chèche l. Yo te fè menm bagay la pou Jezi. Lè Jezi t ap preche levanjil, yo di l se pa espri Bèlzebil l ap preche. Ki diferans li gen avèk yon pakèt farizyen k ap gade m la a? Anpil nan yo k ap joure m, k ap manke m dega, k ap di m, bon, e sa misye ap di la a, misye sesi. Bann farizyen, e farizyen nou, e menm bagay la n ap fè la a tou. Paske yo menm, yo pa t menm al teste pou yo te konnen Èske Jezi ap pale de Dye? Èske sa l ap di a vyen de Dye? Yo jis jije l nòmalman. E menm bagay la nou fè la a tou. Sa m di a, nou pa menm al teste l pou n al verifye èske l bon oubyen èske l pa bon. Nou jis jije m nòmalman. Mwen, m pa kè. Paske sa m ap di a pa vyen de mwen. Let me tell you this. M pa gen okenn enterè non nan sa m ap preche la. Èske w tande m di ban m lajan? Èske w tande m di pita m ap tann de moun vin avèk anvlòp pou m ta di bon m ap ba w levanjil paske m bezwen vòlè w? M pa gen okenn enterè nan levanjil m ap preche la. Sèl, sèl sa m genyen, m gen, m gen, m gen kwayans e m gen konfyans ladan l, m ap preche sa Bondye di m di, o dènye jou, m ap fyè paske m te preche levanjil. E sa sèlman wi m genyen. M pa gen okenn repwòch m pral pran nan men Bondye paske m te preche levanjil, men ki enterè m genyen fizikman pou m ap vin ba w levanjil sa la a? Kisa m benefisye ladan l? Kisa m benefisye ladan l? Lè m fin preche la, m pa pral sou akawont mwen m wè yon lòt 10 000 dola anplis non. Non, m pa pran l. Lè w ap vin pa benefisye anyen ladan l, m pa gen okenn enterè m ap vin ba w levanjil sa la. Men m ba ou l paske Dye vle m ba ou l. Levanjil zanmitay la, e pa li m vin ba ou. Levanjil, levanjil ranpli san moun nan pa gen anyen an. Se pa, se pa sa m vin ba ou. Levanjil pwofe, pwofesi n ap tann nan, e pa li m vin ba ou. M, ban, ban m di w bagay. Si aswè a la a, ou vle, ou vle m moutre w m gen, m gen, m gen 1000 view la aswè a? M ka moutre w m gen 1000 view. M pral di, kote moun ki bezwen delivre yo? Kote yo? Ou, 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 se, depi m antre la, ou pral wè m gen 1000 view. Ou pral wè m, ou pral wè m la sou Facebook, m gen 10 000 view. Kote moun ki, ki bezwen delivrans yo? Kote moun ki mare, Satan mare, ki bezwen, ki bezwen, ki bezwen lage yo? Kote moun ki anchene, ki bezwen, woy! A, la nou kontan avè m la, pa vre? Paske se sa nou bezwen tande. La nou, nou, nou nan po nou. Hein? Kote moun ki grangou depi, depi yè, ki poko manje yo? La nou avè m? Paske se li nou bezwen tande. Non, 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 non. M pa vin ba w sa a. M pa vin ba w levanjil sa a. M pa vin fè w plezi la. M vin fè Sentespri plezi, m vin fè Bondye plezi. Paske, di m kiyès ou wè k t ap preche levanjil nan ansyen tan k pa mouri akoz de levanjil. Tout se levanjil ki tchwe yo. So mwen menm m espèk ke nou pral nou pral dakò avè m, m espèk ke nou pral kontan avè m, m espèk ke levanjil m ap preche pral fè nou plezi, m pa espèk sa paske nou pa nou poko nan dimansyon pou nou konprann li. E pa fòt nou tou. So nou menm ayisyen vre nou tankou yon falorè nenpòt sa yo ba nou nou pran l. Epi n ap joure moun, n ap goumen pou li, n ap fight, n ap bagay, sa vle di yo ban m lesansyèl. Nou pa wè se egare yo pran nou pou egare. Alò yo ba w Jezi ti bebe, epi yo ba ou la 12 ans, yo vin ba ou la 30 ans, epi yo ba w lesansyèl. Kòman w fè egare konsa? Alò 29 ans pa lesansyèl, m pa Ey, yo menm yo pa konnen l? Yo ba yo ban m lesansyèl. Yo ba w lesansyèl la vre? Sa vle di guys, sa vle di yon bib ki retire 29 ans nan lavi Jezi m ap sèvi a, ou di l ba w lesansyèl? Li ban m Jezi, ok Jezi fin fèt nan yon ti krèch, epi l fini. Aprè sa l sote espas de 0 a 11. Li ban mwen la 12. Sa vle di pati sa yo pa enpòtan pou mwen, pou lavi kretyèn mwen. Lè fini li sote de 12, l al ban mwen la 30. Epi, kòm gwo egare nou ye, ekskize m ekspresyon, kòm mannan, nou pran l nan men Louis Segond vre. Nou pran l nan men Scofield, nou pran, nou pran l nan men yo vre. Pouki yo pa ba w rès yo? Pouki yo pa di m lòt bagay Jezi di yo? Paske yo pa vle w konnen l. Ou poko janm wè sa toujou, je nou pa klè. Sa vle di, pati, pati de 12 an a 30 an, Jezi pa t janm fè anyen? Li pa, li pa t di anyen? Yo pa vle w konnen l, yo pa ba ou l. Yo ba w ti pati yo vle w konnen an, epi nou pran sa kòm Dye, nou pran yo kòm Bondye. Tonbe dja. Nou menm chante, nou di konsa ke m ap pran l konsa. Oh! Men, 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 men se nou menm ki pi mal nan tout nasyon ki egziste mezanmi. Men, men, men nou poko janm di blan an. Men si Jezi viv pandan 33 zan, ou pa ka ban m katran an? Men kote rès 29 an blan? Ban m rès, ban m rès 29 an. Ban m sa Jezi te di, ban m sa l fè nan 29 an. Pouki w ban m katran an sèlman? Alò se katran an yo vle w konnen. Etènèl. Woy. Ay. Ban m di w yon bagay. Sa m ap di la, m p ap pale pou Ayisyen. Paske nou menm Ayisyen, m konnen, menm lè n t ap tonbe nan yon dife, yon moun t ap retire nou ladan l, Moun nan fin retire nou ladan l, n ap boule l, n ap pouse l nan dife a back. La m p ap pale pou erezi. Ou wè sa m ap di la a? M p ap pale pou egare, pou mannan, ekskize m. Paske m konnen pou konprann sa m ap di la a, menm jan m te di talè a, fò w nan dimansyon pou konprann mwen. La m p ap pale pou moun ki pa nan nivo avanse. Sa vle di m p ap etone m pou moun ki di w ap pale mal, m p ap etone m pou moun ki di pastè w ap voye boulòk. M p ap etone m paske e pa fòt li, moun sa yo pa nan dimansyon pou yo konprann sa m ap di a. Yo pa nan nivo avanse ase pou yo konprann sa m ap di a. Men, anndan w, finalman w ap wè w ap konprann sa m ap di a. Ou pral konprann sa m ap, bon, tann mwen, si w di m ap pale mal, montre m yon lòt bagay de rès 29 an, ou konnen l? M pa konn si w konnen l. Rès 29 an Jezi te viv, tankou lè yo ba w Jezi de 0 a 11, yo kache w 11 an an, yo pa ba ou sa k pase nan 11 an an, epi yo vin ba ou la 12 an, aprè 12 an yo ba ou la 30 an nan nòs Kana a, yo pa di w anyen ladan l, bann egare. Sa vle di e mwen k ap pale mal oubyen se blan an nou fè konfyans konsa? Blan an, bravo blan, tout sa blan an fè, bravo. W ap jwenn Ayisyen ki di m ap pale mal, poutan nou pa pral leve nan kò blan pou n di blan men, ey, ban m rès la, nou p ap di l sa, se mwen k pa bon. Mwen k ap ouvè je w la, mwen k pa bon. E pa vre? Menm jan mwen menm, m pa. Paske, gen bagay mwen menm, nou mèt kont mwen jodi a, m garanti w, m garanti w, gon lè, menm lè m mouri, men lespri m, paske nanm mwen ap la, pou m ap gade tout sa k ap pase. Anpil nan nou k ap joure m jodi a, m gen entansyon gade, nou gen pou n pran menm mesaj sa yo. Yo k pral edike jenerasyon ke nou genyen an, pou nou di blan an, Tonbe dyab blan ou banm manti m pap pran sa nan menw m pap pran sa kòm bib blan sa son liv ou banm pou m al goumen avèk frè parèy mwen paske paske ou banm Scofield ou banm Semè ou banm Louis Segond ou banm Thompson ou banm lòt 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 pouki ou banm tout bagay sa yo ou voye m al goumen poutan sak lesansyèl la nan bib la vre ou pa ban mwen l se goumen ou voye m al goumen nou poko janm rann kont blan lage nou goumen talè konbyen tis ou wè blan an genyen? Konbyen tis? Banm, banm konbyen tis nou wè blan genyen? Ou pa wè se nou menm ayisyen ki chaje tis? Labib? Sa e, sa, sa e bib? Se sa k bib la? An se sa k zam nan? Lè yon moun di, m sonje, m sonje, m sonje gen yon moun ki te wè m yon lè, epi moun nan di m konsa, m ta pral yon kote epi m ta pral fè yon priyè, m pa mache a bib. Moun nan di m pastè kretyen pa mache san zam. M di men eskize m, kèl enbesilite, kèl inyoran. Kretyen pa mache san zam. M di sa w vle di, kote bib ou? M di ki bib? Bib la se la wi l ye. Nan nou tou, eskize m ekspresyon an, m pral di yon bagay. Sa m pral di a, eskize m anpil e m desann chapo ba. Anpil nan nou tou, nou pran tout malpwopwete ke nou genyen pou nou pa benyen tou, nou di labib di nou pa benyen pandan yon semèn. Ou poko janm wè moun ki di w ba fè yon jèn pandan 30 jou. Bon nan jèn 30 jou sa w benyen? Ban m poze yon kesyon guys. Yon moun ki di Bondye rele pou l al fè yon jèn 40 jou. Bon nan 40 jou sa w benyen? Hein? Ou benyen pandan 40 jou a? Alò, m pa kontredi l non. Ou chwazi, Bondye rele w pou fè jèn 40 jou. Anpil nan yo tonbe yo mouri tou. Nan afè fè jèn 40 jou, yo tonbe yo mouri. Paske Jezi te fè jèn 40 jou, pèsòn pa konn kisa k t anndan l. Moyiz fè jèn 40 jou, pèsòn pa konn sa k t anndan l. Men nou menm nou gen foli. Nou fè jèn 40 jou, lè nou fini se anbilans ki vin pran nou.